Bonswa Lanmou Soude, kòman nou ye? Sa fè kèlke jou nou pa gen chans pou nou tande nou, men nou la, n ap reflechi. Jodi a, nou t ap reflechi ansanm konsènan koup yo ki ap pase yon moman ki trè difisil akoz sitiyasyon peyi Dayiti oubyen lemond antye. Men kisa w panse, kòman w panse koup yo kapab siviv oubyen kapab jwi de maryaj yo oubyen jwi de relasyon yo pandan moman difisil sa yo? Pandan moman difisil sa yo, anvan mwen menm antre nan sijè moman difisil sa yo, mwen vle pote senpati mwen avèk tout moun ki ap sibi yon relasyon ki vrèman difisil. Mwen vle di ou ke ou pa pou kont ou, nou la pou ou. Si genyen kèk sijè, si genyen kèk kesyon ke ou genyen, nou la pou nou reponn yo, pou nou ede ou reflechi nan yon lòt fason. So nou vle pote senpati nou avèk ou menm. Konnen ke sezon yo chanje, sezon yo pa la pou yo rete menm jan. So pran kouraj, fè sa ou bezwen fè pou w wè kòman ou ka retabli relasyon an. Pou mwen retounen nan kesyon ke ou mande m nan, ou di kòman koup yo ka Paske moman yo trè difisil, kòman yo ka siviv, kòman yo ka jwi de relasyon yo, kòman pwomès yo te fè a yo ka toujou kenbe l, kòman sousi lavi a, lavi chè a, lavi difisil la, ensekirite a, kòman ou panse ke yo kapab fè fas nan lavi avèk jan de pwoblèm sa yo? Ok. Mwen panse sa yon sijè ki vrèman enpòtan e se yon sijè ke anpil koup or tout koup ta sipoze chita ansanm pou yo diskite sijè sa. So nou envite ou menm pou premye bagay ou ka fè se diskite sijè sa ansanm. Sijesyon ke m ka pote avèk tout koup ki ap siviv yon moman ki vrèman difisil, se yon foto, yon imaj mantal ke m ta renmen ou genyen nan lespri ou. Kisa imaj sa a ye? Se ilistrasyon or imaj yon ekip. M konnen an Ayiti, spò ki vrèman popilè se foutbòl. So m vle nou reflechi kòm yon ekip. Yon ekip foutbòl, or li ka yon ekip baskèt si e sa w renmen, si yon lòt spò w renmen, li ka nenpòt ekip. Lè yon ekip vini ansanm, tout jwè yo konnen ke yo nan menm ekip. Yo pa ènmi. Premye bagay mwen vle ou konprann se ke ou nan menm ekip avèk konjwen ou. Babe, nou nan menm ekip. Sa vle di lè nou fè fas avèk moman difisil yo, nou bezwen sonje ke nou pa ènmi, men nou ap jwe, nou ap travay objektif nou menm. E sa kisa objektif lan ye? Objektif lan se pou nou genyen. Objektif ou menm avèk konjwen ou se pou relasyon an genyen. So kòman ou ka fè fas avèk moman difisil sa yo? Ap gen anpil moman difisil, espesyalman nan moman kote gen grangou, kote gen difikilte pou atenn avèk objektif yo, sonje ke ou nan menm ekip. Chita ansanm, fè yon plan, menm jan avèk yon ekip foutbòl, ou ka wè coach lan, antrenè a, yo chita ansanm pou yo genyen yon plan. Ki plan relasyon ou nan moman an? Yo chita ansanm, yo fè yon plan pou yo konnen kòman nou pral fè fas avèk gwo, gwo jwè sa. Kòman nou pral fè fas avèk pas yo ki vrèman difisil? Kòman nou pral bloke advèsè a? Se menm jan tou, kon grangou yo vini, kon sitiyasyon razè yo vini, kon maladi yo vini, mande len lòt, kòman nou pral fè fas avèk sa? Ankò, youn nan bagay nou vle nou konnen, mete nan lespri nou, se ke nou pa ènmi, nou se yon ekip. Ya, pandan w ap pale de la, ou konnen mwen m gad foutbòl la anpil. Gen ekip men kòman yo ye. Pa egzanp, yo konnen advèsè a, li pral pase boul anpil, li pral jwe boul anpil. Lè sa, ou konn kisa yo fè? Yo tout yo rete nan kan pa yo a, yo bare afen ke yo pa pran gòl. Kisa m vle di nan lanmou nan sans sa a? Se ke nan relasyon nou ye a, si nou wè ensekirite a, grangou a, enflasyon an, si nou wè pa gen travay la, si nou wè moman difisil la, ki moman difisil yo parèt, kisa w ka fè? Ou kapab, ou menm avèk konjwen ou, nou reyini ansanm, nou pale ansanm, nou planifye. Nou p ap kouri pote sou lavi pou nou panse lavi te kapab pote tout sa nou ta vle pou lenstan, men nou bare. Kounye a, lè w fin bare tou, sa pa vle di ke ou p ap jwe pou bay gòl. Men ou pral veye advèsè a kounye a pou fè kontatak. Sa vle di pou w kapab kouri ale fè gòl. Si w twouve w nan moman difisil, pandan w ap bare advèsè a pou l pa vini, men fòk ou ka veye l tou pou w kapab ba l kontatak. Kisa sa vle di? Nan relasyon an, ou bezwen pou w kapab toujou, menm ke moman an difisil, kreye yon anviwònman kote kapab gen lajwa, kote kapab gen lapè, kote moun ka pa ka wè sa k ap pase nan mitan nou, men tandike nou toulède nou nan moman difisil. Wi. E mwen renmen jan w di an, ou di ke w ap bare advèsè yo. W ap bare, fò di pou yo pa fè gòl sou ou. Ou konnen chak fwa gen yon difikilte or genyen yon dezakò, lè vye pawòl, vye ide, move ide, move pawòl, move fason ke ou aji, tout sa se gòl. Tout sa se gòl ke sitiyasyon fè sou ou. Men kòman ou ka bloke, jan w di an, advèsè a? Se reflechi e chanje fason w panse. Jan w panse de konjwen ou. Konnen ke yo pa ènmi ou, sa e 1. Konnen ke nou gen yon ve ke nou te fè pou nou sonje ve sa yo. Konnen ke fason w reflechi de konjwen ou, li sipoze pote yon bon souvni. Men si w panse, ah, vye jwèt sa, menm si w nan menm ekip wi, men w ap di, ah, vye jwè sa, ou p ap vle, fò di kolabore byen avèk yo si w wè patenè ou, konjwen ou kòm yon vye bagay, si w gen vye panse nan de patenè ou. So mwen ankouraje ou nan moman difisil yo pou ou panse. Fè yon ti refleksyon, ki panse ke mwen genyen de konjwen mwen? Èske yon panse ki bon, ki pote fwi, ke m ka rejwi, ke gen yon kè kontan ki monte? Ou èske se panse ki fè m pa vle wè moun nan, ki fè diskisyon ou konvèsasyon difisil, ki fè ke pa gen lajwa? So, fè yon ti refleksyon. Sou menm pwen sa, pa egzanp, lè yon ekip foutbòl ap jwe ankò, pafwa ou ka menm ap bare wi, oubyen ou ka ap jwe jwèt ou jan ou renmen jwe l, sa pa ka anpeche ou ka toujou pran gòl. Advèsè a ka toujou ba w gòl. Wi, sa se lavi. Chak gòl ou pran, pa dekouraje, rete konsantre, planifye. Nou konnen ansanm nou kapab jwenn. Paske se pa sèlman antrenè a, se pa sèlman jwè yo, men se tout ekip la ansanm. Nou bezwen pou nou chita, pou nou wè, ok, nou pran gòl. Kisa n ka fè? Gon mo yo rele remontada. Ou te mèt wè lavi a ba w gòl l ap mennen 3, 4 a 0 sou ou, l ap frape relasyon an fò. Men konnen sa, nan mwens ke 5 minit, nou kapab remonte nou. Nou kapab jwenn tout sa nou kapab fè. Se sa k fè, menm jan Cheri w te di an, nou bezwen pou nou reflechi de kisa nou vle viv, kisa nou vle wè, pwomès mwen te fè yo. Paske gen anpil koup kounya, pwomès yo te fè a, pafwa yo santi yo pa ka kenbe pwomès la ankò, yo santi yo pa ka respekte pwomès la ankò akoz jan lavi a, sitiyasyon, sitou nan peyi nou Dayiti ki parèt trè difisil. Trè fè nwa. Ou di yon bagay, kòman mo a di? Remontada. Wi, kòman ou ka remonte moral ou? Ou konnen, chak fwa yon jwè pran yon gòl, yon moun k ap bare gòl lan, kòman l rele? Gadyen an. Chak fwa yon gadyen pran yon gòl, imajine si tout ekip lan vini, sa w genyen? Ou egare, ou sesi, l ap desann moral li. Men imajine si tout jwè yo vini, yo di, we got this, nou ka fè sa, nou ka, nou ka. Ban m di w sa yo konn fè. Ou konprann? Ou wè lè yon ekip pran gòl, ou konn sa yo fè? Tout lòt nèg ki pran gòl yo, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. E konsa tout ap di lòt, ann ale, ann ale, ann ale, let's go guys, nou kapab, ann ale, ann ale. Se yon fason pou yo ka ankouraje yo, pou yo kapab remonte yo, pou yo ka fè sa yo rele remontada. Ou menm nan relasyon ou, kòman ou ka Remonte ou. Remonte ou. Oubyen ou ka remontada ou. Remonte koup ou, remonte, babe, we got this. Nou ka fè li, nou ka gen lapè, lajwa, nou ka atenn a objektif yo. E ou konnen lòt kote, lòt peyi, yo gen sa yo rele cheerleader. Ok, sa vle di se medam ki bò, m pa kwè yo genyen li, m pa kwè m konn wè li jan. Non, ide yo plis nan foutbòl ameriken. Wi, genyen l kote medam yo, yo vini di, ok, ou ka fè l, an, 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 an. Sa vle di ou menm, ou ka yon cheerleader pou patnè ou, pou konjwen ou. Kòman ou ka yon cheerleader? Ki pawòl li bezwen tande? Ki mo li bezwen pou remonte li? Ki koneksyon or ki aksyon l bezwen wè nan men ou pou remonte moral li? Reflechi pou wè ki aksyon k ap desann moral li ke ou bezwen sispann. Kisa w ap di? Kisa w ap fè? Kisa w ap reflechi ki afekte koneksyon an ki bezwen, ke nou bezwen chanje? E kòman w pral ranplase li or replase li avèk cheerleading, avèk aksyon ki montre ke ou avèk li, w ap konekte avèk li. Ya, ou konn sa m renmen? Depi w nan yon ekip, pandan w se jwè ekip la, ou se fanatik ekip la, w ap bay tout ou menm pou ekip la. Se vre. Men depi w nan ekip la, ou pa fanatik ekip la. Se vre. Se kòmsi se jwe ou lòt lè w ap jwe nan ekip la, konsa, konsa, nenpòt lè w ka demisyone. Ou ka jwenn yon lòt ekip tou. Egzakteman, ou ka chache yon lòt ekip paske ou fanatik yon lòt ekip. Gen koup k ap chache lòt ekip, wi. Ya, ya. Se vrèman enpòtan. Nou pa vle al nan yon lòt ekip. Nou vle rete soude nan ekip ou an. Ekip ou, èske ou pi gwo fanatik ekip ou? Wè, mari m se pi gwo fanatik li. Lè w fanatik, m konn wè fanatik yo, yo pentire figi yo, yo menm bay tout kòb yo pou ekip lan, kon y ap fè bri, se. Gen jwè foutbòl ki konn di konsa, m vle bay lavi m wi pou tèl jwè, pou ekip la. Gen moun ki konn mouri menm wi. Egzakteman. Gen moun ki tye tèt yo pou ekip lan. E ou menm nan relasyon, èske ou fidèl avèk konjwen ou? Menm jan on jwè, e pa on jwè non, menm jan on fanatik fidèl avèk ekip li. Èske ou menm w ap bay tout ou menm? Kon nou di tout ou menm, tout atansyon ou, tout lanmou ou, tout pasyans ou, tout konpasyon ou avèk konjwen ou. On lòt bagay ki monte nan lespri mwen, sa m konn wè, se yo selebre tout ti bagay. Ann di yon ti gòl ki te, ki, non, li poko yon gòl non, se fò di ou wè yo fè efò, gòl lan prèske antre, tout moun se, wee! Wee! Malgre l pa antre nan filè a. Se menm jan, se menm jan. Èske w ap aplodi? Kòman w ka aplodi konjwen ou plis? Lè l fè yon pas. Lè l fè yon pas. Nan foutbòl la, lè w fè yon pas, ou wè nèg la gen yon vizyon. Kounye a w bat men w pou w di, waw, trè byen, ou wè sa l te vle fè a. Èske reyèlman ou vle bat men w, ou vle aplodi zanmi w nan oubyen patnè w la, oubyen konjwen w nan? Paske lè w nan relasyon, se zanmi w tou. Li se koekipye w. Li se tout bagay pou ou menm. Li vrèman enpòtan pou kapab goumen pou ekip ou a kapab ranpòte laviktwa. Mwen ankouraje nou, depi gen yon ekip ki dinamik, nou gen volonte, nou bay tout nou menm de tou kè, mwen garanti nou n ap genyen. Menm ke nou ta wè ekip la desann nan dezyèm divizyon. Sa rive. Gen ekip ki konn desann nan dezyèm divizyon. Yo fè yon remontada, yo moute nan premyè divizyon, epi yo vin chanpyon. Kite m di w sa, ou ka chanpyon tande. Ou se chanpyon. Ou gentan chanpyon. Ou gentan chanpyon paske w ap tande videyo sa e ou pral aplike. Ok, ou gentan chanpyon. Sa nou ankouraje w lè pou m retounen nan kesyon an, pou m reponn li. Nan moman difisil yo, premye bagay ou vle sonje ke ou s on ekip e ou ka yon chanpyon. Yon lòt bagay ou vle selebre menm ti, kòman di, celebrate the wins. Selebre menm ti siksè yo. Ou prèske bay gòl lan, selebre. Selebre sa ki piti. E ankouraje l'un l'autre. Remonte moral l'un l'autre. Travay pou nou genyen. Travay pou nou rete soude kòm ekip solid ke nou ye a. Se vrèman enpòtan. Menm ke ou ta wè advèsè a fè tout pas, ou pa ka jwenn balon an. Ou ka wè lavi a vle sakaje w tout jan, ou pa ka wè ki kote ou pou pase. Rete djanm. Rete djanm youn ak lòt, rete soude, fanatik ekip ou a, aplodi youn lòt, fè yon konpwomi ansanm, epi lè sa, n ap atenn a objektif nou. Nou la pou nou, nou se Fanmi Lanmou Soude, e nou swete ke ou kontinye chèche pou genyen. Ou ka genyen, w ap genyen. Pa bliye, pataje videyo sa avèk zanmi w yo, pou yo kapab tande ti pawòl sa yo, li kapab ankouraje yo. M vle nou konn sa tou. Wè chak fwa mwen avèk madanm mwen, nou fè videyo sa yo, li itil nou, li itil nou anpil. Paske m pral sonje pou mwen selebre, monte moral, selebre. Mèsi, mèsi zanmi nou yo. Mèsi zanmi nou yo. Pase yon bòn nwi. Rete branche sou paj Lanmou Sou 2 a. N ap jwenn plis videyo k ap vini toujou. E si nou vle mayo konsa, fè nou konnen pou nou ka fè nou jwenn avèk moun ki te ofri nou yo. Bondye beni nou, rete soude. Yon lanmou solid se yon lanmou soude.